Hello, bonjou, bonswa tout moun. Non mwen se Juan Hyppolite. Aswè a mwen vle fè yon videyo pou m ka pale de 10 pwen ke ou menm kòm yon Ayisyen oswa kòm yon jèn Ayisyen ou dwe konnen de tèt ou yon fason pou ka rive nan vi a oswa pou ka santi ke ou menm w ap viv yon vi ke ou menm ou chwazi pou viv. Premye bagay la, se kisa l ye? Se konnen kiyès ou ye. Nan ki fason fòk ou ka mande èske ou konfòtab avèk pwòp moun ou ye a. Lè maten lè w leve ou gad tèt ou nan glas, èske ou konfòtab avèk sa w wè a? Èske ou renmen sa w wè a? Èske ou gen pwoblèm avè l? Dezyèm pwen an se konnen poukisa ou egziste. Tout moun nan vi a, moun nan di w ke li fèt, fòk li fè tout sa lòt moun ap fè. Èske ou menm ou te kreye, èske ou menm ou egziste just pou te fè pitit sèlman, oswa jis pou te al travay avèk blan, oswa jis pou te ka bati yon ti kay pou leve fanmi w? Èske se pou rezon sa ou egziste? Fòk ap poze tèt ou kesyon sa. Twazyèmman, konnen ke ou menm ou inik. Chak moun kreye pou yon rezon, chak moun genyen yon objektif, chak moun gen yon rezon pou kisa li egziste. Ou menm, ou gen pwòp rezon pa w, ou gen pwòp idantite pa w, nan fason sa, ou pa ka kopye tout sa lòt moun ap fè. Fòk ou kapab kreye sa ki pwòp avèk ou menm. Lè w kreye sa ki pwòp avèk ou menm, ou devlope pwòp idantite w, ou devlope pwòp talan w. Katriyèm bagay la, konnen fòs ou avèk feblès ou. Lè w konnen fòs ou avèk feblès ou, ou kapab fokis sou fòs lan, kote ke ou kapab eksplwate li, paske sa k fòs ou a li menm, souvan se li menm ki talan w lan. Si chante se talan w pi bon, nan sa chante a se talan w, se li k fòs ou. Fokis sou li plis, pou w ka devlope l, pou w ka reyisi, pou w ka rive kote w vle a. Olye ke ou menm ou fokis sou feblès la. Senkyèm pwen an, konnen ke ou menm ou posede pi gwo zam ki genyen sou tè a, ki se sèvo a. Bondye kreye nou, li ba nou kapasite pou nou ka panse. E depi ou ka panse yon bagay, depi ou ka kreye yon bagay, anben, nan sans sa ou vin konsidere kòm pi gwo zam lan. Paske menm zam ki ap tiye moun nan, menm zam ki ka eksploze tè a, oswa mond lan, se sèvo a ki kreye l. Nan sans sa, sèl ou menm sèlman ki ka limite tèt ou. Ou konprann? Nan sans sa ou menm, ou se yon pi gwo zam ki egziste sou tè a. Fòk ou ka konn sa. Sizyèm pwen an se konnen valè w. Konnen kisa ou vo. Konnen enpòtans ou nan vi a. Pa egzanp, lè w se yon doktè, ou konnen plas ou nan sosyete a, ou konnen ki valè w, ou konnen ki enpòtans ou gen nan sosyete a, ou konnen ke ou la pou bay swen. Konprann? Se pa yon moun ki pral met, ki pral deside valè w. Se ou menm ki konnen ke mwen se yon doktè, mwen enpòtan, sa m ap fè nan mond lan li enpòtan, mwen konnen ke mwen enpòtan. Nan sa ou menm ou gen self esteem ou, li pa ba, li trè elve. Paske ou konn valè w. Setyèm pwen an, se kisa l ye? Se konnen kisa ki nan panse w tout lajounen. Gon lwa ki rele lwa datraksyon, ke anpil moun konnen, pifò moun ki rive nan vi yo toujou ap pale de li menm. Se ke sa ki nan panse w tout lajounen, sa w ap panse avè l tout lajounen, se li menm ou vini. Si tout lè w ap pale, ou di ke ou vle vin yon doktè, tout sa w ap pale se bagay de doktè, w ap li tout liv se liv doktè, nan sans sa, ou gen anpil chans pou vin yon doktè paske se sou sa lespri w baze toutan, se sou sa panse w ye tout lajounen. Se sa ki rele lwa datraksyon an. Konprann? Ou jwenn sa ou panse avè li. Konprann? Se sa l ye. Ou vini sa ou panse. 8, se kisa ki priyorite w nan vi a. Nan vi a plen distraksyon, plen zanmi, plen bagay pou pran plezi. Konprann? Ou leve le maten la, ou gen anpil bagay pou fè. Se kiyès ladan yo ki pi enpòtan? Se kiyès ladan yo lè w fè li k ap ba w plis valè? Konprann? Ki ap pote plis randman? Fò w ka chwazi priyorite w, konprann? Fokis sou li, devlope yon plan pou w ka fè priyorite sa a vin yon reyalite. Nenpòt sa w vle fè l vini an, travay sou li, devlope yon plan pou travay sou li, pou w ka reyalize l. Nevyèm pwen an, se ki jan de aktivite ou fè pandan jounen an. Ok? Ann di ke ou ta vle vin yon avoka, pa egzanp. Èske ou patisipe nan aktivite ki kapab ede w rive vin yon avoka? Èske aktivite ke w ap fè a, li an liy avèk sa w vle atenn nan? Konprann? Bagay sa vrèman enpòtan, fòk ou kapab kontwole aktivite ke w ap fè yo. Dezyèm pwen an, se konnen kisa ki motive w. Lè w konnen kisa ki motive w lan, anben, lè w dekouraje, lè w pèdi chemen w, lè w pèdi wout ou, ou kapab fokis sou sa ki motive w la, pou li menm ou ka retounen nan sa ou vle reyalize nan vi w lan. Konprann? Ou ka di ou pral lekòl jodi a la, ou vle vin yon avoka, ou vle vin yon doktè, men ou pa rive nan vi a, ou dekouraje, ou pèdi espwa. Men lè w fokis, lè w retounen, lè w jwenn sa ki motive w lan, ou konnen poukisa w ap fè sa w ap fè a, anben, sa li menm li ka pran w, li fè w fokis ankò sou sa w te vle fè depi nan kòmansman. Se 10 ti pwen sa yo m te gen pou ou aswè a. Yon lòt bagay m te ka di ankò, m te ka ajoute kòm yon bonis, se aprann sa k rele filtrasyon an. Fò w kapab met yon filter, kote ke nan tout sa k ap vin nan mond lan, tout distraksyon yo, tout enfòmasyon k ap vini an, fò w ka fokis sou yon bagay. Fokis sou sa w vle vini an. Si w pa ka fè sa, men w ap pran anpil tan pou w rive kote w prale a. Mèsi anpil, ankò non mwen se Ron Hyppolite, se mesaj sa mwen te gen pou ou jodi an. Ou menm jèn ayisyen, si gen yon bagay ou ta vle fè konnen, fè pase, yon enfòmasyon, pa neglije pran telefòn ou, fè yon videyo e pataje l avèk nou. Nou di w mèsi ankò, yon lòt fwa ankò. Bye.